K ap enstale. Li va wè ke talè nou ka pase e achte sa yo nan bon pri. Poko bezwen bay pri a, non? Poko bay pri a. Men m kwè ke se bagay ke n ap achte nan bon pri. Chak moun ki vini ap oblije gen yon ti myèl nan men yo. Yo kab al avèk. Se bèl bagay. Se sa. Pòte la, ou konprann sa m di w la? E gen gwo rejim toujou. Dèyè, sitwon, sitwon tè, ban m montre nou. Sitwon, se sitwon tè a. Ya, mete, mete yo la. Sitwon se sitwon tè, ou konprann sa m di w la, ke se pa ki pa fèt lwen. Ou wè gwosè grenn sitwon yo? Paske an jeneral, tè yo la, tè yo la, se yo ka pwodui, ebyen ankò se nou ki pou mete manje nan yo. E m ap di nou, lè m rive nan fèm agrikòl Vapò, se ekstraòdinè. Wè bannann sa yo a gen pli gwo toujou, se paske yo pa t konn si yo t ap vin nan fwa a, ebyen ankò yo gentan ekoule. E ankò, ke pri ke Vapò vann bannann sa yo se yon pri derizwa. Mwen te etone lè m rive nan fèm Vapò di kote de Ferye, ebyen ankò ke yon rejim bannann konsa ap vann 1000 goud. 1000 goud la, konbyen dola li ye mesye? Ou kwè li menm 5 dola? An nou divize l, prete m. Ban m gade pou m montre nou tèlman pwodui òganik nou yo, epi kisa yo mete nan yo pou yo fè. Sèlman kaka bèf. Agwonòm, m pa ka pale pou nou non, kote yo? M pa vle pale pou nou non. M ap pral ba nou konbyen rejim bannann sa koute. Wè, sèlman 7 dola ameriken. Sèlman 7 dola ameriken ke valè ke bannann sa li menm ke li koute. E sepandan ke nou gen tout tè yo rete la yo avid. Tout tè yo ka fè manje. Gade, wè fig sa, li pran sèlman 7 mwa pou li prepare. E kote m wè, kote jaden sa fèt la, se kòmsi ke tè a se yon dezè ke l te ye. Epi rapidman, avèk yon sistèm gout a gout, ebyen ankò ke Vapò ap bay fig sa yo pou mete a la dispozisyon de kominote a, yon fwa ankò nan yon pri ki tou piti. Gade yon seri de sitwon. Ou konprann? Sitwon pa gen anyen pou wè avèk yon pwodui chimik òganik. Se ke tè yo yo la. E m ap di ke se sa k fè ke nou lanse apèl la ankò a la dyaspora. Non sèlman pou yo vin envesti, men nou lanse apèl la tou a ti rès leta ki la pou yo mete teren ki la yo disponib pou nou plante manje. Gen twòp teren ki kanpe, epi yo di w teren sa se teren leta, men pèsòn moun pa ka travay yo, e tandiske revolisyon an li menm ke li lanse. Se klè, mesye, tout sa k ap al genyen pou prezante tout o kou de jounen an, se bagay ki fèt nan plenn Maribawo a, inisyativ la lanse, e ke, kòman te ka di ke batay la lanse, nou pa pale sèlman, men nou aji, nou pasons de la parole aux actes. E se yon fyète pou tout Ayisyen kapab konprann ke de bagay ke genyen plizyè prezidan ki t ap eseye pou yo fè, yo pa fè l, paske kanal la, Preval te eseye, Martelly eseye, Jovenel mouri sou li, men pèp ayisyen an kanpe, yo di yo fè l, e l fini. E se ra bagay ki fèt nan peyi a, ki fèt, ki fini. E mwen di li, mwen espere ke toutalè ke komite a, yon fwa ankò komisyon finans lan ap travay darachpye toujou pou yo wè ke si yo ka prezante rapò a jodi a, e m kwè ke se yon bon nouvèl. Se yo di m ke y ap gade pou wè si yo ka gentan fini pou yo prezante rapò a jodi a, paske pou yo di konbyen kòb ki rantre, konbyen kòb yo depanse, e kòman balans lan ye, èske l negatif, èske l pozitif. Sa vle di ke se sa kesyon an ye, nou kontinye ap travay, nou kontinye ap chèche dlo, e nou kontinye ap travay pou la desantralizasyon total du pays, de notre pays, e nou kwè ke ki ap an favè e a la pòte de tout Ayisyen, pou ke dyaspora, moun ki deyò kapab antre lakay yo, paske pa gen ki kote, pa gen meyè kote ke ou kapab alèz ke lakay ou, jan ameriken an di l la, there are no better place than home. Sa vle di ke tè yo kanpe la yo pap fè anyen, tandiske pou nou wè bagay sa yo ap sot Sendomeng non. Revolisyon an nou di ke non sèlman nou pap kite bagay sa yo, se pou nou bloke yo pou yo pa antre, se pou nou mete taks sou fig dominiken pou l pa antre, pou fig pa nou an vann, paske non sèlman li òganik, men ankò ke pou nou pwoteje mache lokal la, mache lakay nou. Se klè. Se sa k ap retire peyi nou kote ke nou ye la, paske nou an reta de faz, 221 an dendepandans, premyè revolisyon ki dwe revolisyon agrikòl, yon fwa ankò lotosifizans alimantè, pou ke chak pèp, chak nasyon de asire ke pèp ou kapab manje, men jodi a, pou ke nenpòt 70 pousan de bagay n ap manje nan peyi a soti aletranje, pou otan ke tout tè nou yo, yo la, yo fètil, yo la. E se sa ke mesye, mwen lanse l ankò pou nou di li, se sèlman le fédéralisme. Le fédéralisme, chak depatman, yon gouvènè, lajan k fèt nan depatman, rete nan depatman an, pou ke yo kapab sèvi peyi a, e nan 1 an ankò, n ap wè kòman depatman yo pral mache pou nou pran endepandans nou de la République corrompue de Port-au-Prince, e ke yon fwa ankò ke pou ke timoun nou yo pa oblije antre nan la République de Port-au-Prince pou y al aprann, men fòk ke chak depatman de gon yon campus université. de renon, de renome entènasyonal, kote ke n ap gen tout tip de pwofesè aletranje k ap ladan yo, pou ke, yon fwa ankò, ke menm pitit malere ki pi pòv la, kapab chita pou l pran ledikasyon, se sa kesyon an ye. Nou se yon pèp, tankou tout pèp, ebyen ankò sa yo fè a, nou kapab fè l e nou kapab fè mye. Je nou louvri kounye a la pou ke nou asire nou avèk la desantralizasyon, ebyen ankò gen anpil bagay ki pral rezoud. Se sa. Mesye, pandan n ap gade la, m ap pale avè nou, m ap vale saliv. Sa tèlman bon. Bon bagay. Wè sa? Nan vès mwen pral sere. Pa di sa non. Pa kite moun wè non.